Mezanmi, mezanmi, mwen anreta. Mwen te di nou a 9 è tapan, but, oh, it's okay. So, bonswa tout moun, this is One from the Web Secret, the mastermind, and guess what, man? Your brother from another mother. Now, jodi a nou pral pale de anpil bagay. Premyeman, premye bagay se ke m ta renmen chita pou m gade. Gon ti bagay m pral fè espesyal, paske gon anpil moun ki poze kesyon, m te di pou moun yo poze kesyon espesyal, because I wanted to do something very special today. And guess what? It's going to be nothing else but greatness. Guys, jodi a nou pral pale de siksè, nou pral pale de lavi, nou pral pale de lajan, because guys, depi a laj de 21 an, mwen devni yon milyonè. And I can show you exactly how I became a millionaire at the age of 21. I never wanted to share this information with people. Now, because, well, I was selfish maybe long time ago. 305 846 96 46, I was actually 21 driving Porsches and life was good, man, and things was very, very great for me. So now, right now, things are really even greater. So, jodi a la, nou pral pale de anpil bagay ki gen pou wè avèk siksè, nou pral pale de lajan. Pataje live la avèk zanmi w, fanmi w, tout moun nèt ke ou kapab pataje l. I would be very happy so I can see people watching, more people watching this live. Paske Instagram, mwen pa tèlman gen yon gran audience nan Instagram, sa fè m poze, men defwa, just pa fè live nan Instagram souvan because pa gen ase moun ki gade live. Majorite moun nan Instagram se ti foto yo gade, cha, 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 epi yo poze yo. So anyways, m gen Wagner ki pral moute nan live la ansanm avèk nou. Se prezidan òganizasyon an. Anvan Wagner moute, premye bagay ke m pral fè, m te poze yon kesyon, gen anpil moun ki te poze kesyon. E m te di konsa, kisa nou ta renmen pou m pale de li menm nan live sa, aswè a la. So, the first thing is, there is one person, okay? E gen yon moun ki di konsa, e pale de kisa yon moun ka aprann nan kolèj si li vle rich, please. Nothing. Ou pa kapab aprann anyen nan kolèj si w ta renmen rich. Kolèj pa fè moun rich. In fact, majorite moun ki al nan kolèj, y al nan kolèj pou yo vin travay avèk moun ki rich, moun ki deja rich. Majorite moun ki rich, se sont des moun ki pa t janm al okenn kote. Yo pa gon edikasyon, anpil fwa yo pa gon degre. Nèg sa pa t menm fò lekòl. Anpil fwa, nèg sa pa t menm ale nan inivèsite. Yo vin rich paske yo konn kòman pou yo kapab fè lajan. Kisa k fè moun fè lajan? Se gen yon bagay pou ofri. Ou menm ki la, ou ta dwe gen bon sans pou gen yon bagay pou ofri, pou fè lajan. Non, w al gaspiye tan, ou fè 5 an kolèj, e ou fè 10 an inivèsite, ou konprann? Ou gaspiye tan antyèman. You don't wanna be like that, you feel me? So, ou pa ta renmen rive nan pozisyon kote ke w ap gaspiye tan w nan inivèsite antyèman, paske ou ta renmen pou aprann bagay, ou tèlman ap aprann, paske ou ta renmen pou aprann, aprann, aprann pou kapab vin rich. No, it's not like that. Se pa aprann, aprann pou kapab vin rich, ou dwe fè, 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 fè pou kapab vin rich. So, majorite moun k al nan kolèj, prèske 99.9%, se sont des moun k al nan kolèj pou yo kapab vin travay avèk moun ki rich. Met gason sou ou, Wagner, pou kontakte m, pou kapab moute sou live la, pou nou kapab fè yon ti live super duper espesyal, yon live milyon dola, aswè a la, ansanm avèk moun ki patisipe ansanm avèk nou yo, moun ki konekte ansanm avèk nou yo. Guys, n ap avanse pou nou kapab pale de grandes choses ki kapab fè lavi w vin plis meyè. Now, dezyèm kesyon ke m jwenn ki reponn, m p ap kapab reponn tout nèt paske fòk live la fèt avèk anpil enfòmasyon pèsonèl pa m. Paske fòk mwen bay enfòmasyon pa m. Sa w panse de sa? N ap avanse. E selling on Amazon. Fuck Amazon. I'm sorry. Amazon gentan rive nan pozisyon kote ke li yon ti jan satire. Sa m t ap fè, m pa t ap fokis nan Amazon, mwen t ap bati yon store kote ke mwen gen data moun yo. Pou ki rezon m pral di w sa? Now, lè w gen yon biznis online kote ke ou gen pwòp store ou, lè yon moun vini, li kite email li, li kite nimewo telefòn li, pa bliye kounye a la, nan moman sa ke n ap viv la la, majorite sa k ap fè aktyalite, se sa nou rele when you are doing a business, you have the data. When you doing a business, you have the data. Depi w ap fè biznis, ou gen data yo, ou vin rive nan pozisyon kote ke bagay yo ap byen mache pou ou. Amazon, non. M pa t ap fè Amazon senpleman. But m t ap fè sa yo rele yon multi-channel store. Multi-channel store a, se kote ke ou gon store ki fokis nan kategori espesifik, epi ou konekte l ansanm avèk Amazon oubyen avèk Walmart. Se yo rele sa multi-channel store. Ou kapab itilize eBay tou pou fè yon sòt de entèkoneksyon antre lè store. Konprann? Vandè yo plis store a. Now, gen diferans antre vandè. Yon vandè, se ou menm ki nan Amazon w ap vann. Lè w gen yon store, se lè w gen pwòp biznis ou, pwòp store ou, kote ke w ap vann pwodui sa yo, nan yon sans, dirèkteman soti nan store pa w la, ale dirèkteman nan vandè platfòm yo. Ok? Se konsa ke n ap avanse. Gen anpil kesyon, m ap reponn kèlke grenn nan yo, m p ap reponn tout, paske fòk live la fèt. Wagner, sa k pase brother? Tout bagay anfòm? Ebyen, e tout bagay, m kapab di w tout bagay an plèn fòm, e gras a Dye. Mwen salye w DG, epi mwen salye chak grenn moun ki nan live sa. So, n ap mande w pataje live la, paske anfèt, m panse ke gen anpil enfòmasyon k ap pataje. Jan de enfòmasyon sa yo, se enfòmasyon, donk, e chak moun bezwen pou ke nou fonksyone. So, e gen anpil moun ki ta renmen genyen jan de enfòmasyon sa yo, men si w pa pataje live la ansanm avèk yo, so, yo p ap kapab benefisye. Ok? So, yon moun ki pa konnen m, non m se Wagner. Ok, donk, mwen se prezidan konpayi an 2MC Boîte. Ok? Donk, an nou avanse e m panse ke nou pral fè yon trè bèl live ansanm, anpil enfòmasyon pral pataje avèk nou. Ok? Ok. So, n ap avanse. Nimewo telefòn mwen se 305 846 96 46, 305 846 96 46, se la ke ou kapab kontakte m, ou kapab rele m, poze m kesyon, epi de la pou nou kapab avanse. Nou gen yon lòt kesyon, gen yon moun ki di m konsa, how do you get yourself so motivated, ok, because it is hard to have the good mindset. A good mindset, what is that? So, anpil moun ap pale de good mindset. Youn nan pi gwo rezon ki fè w pa gen yon good mindset, se paske moun ki nan anviwònman w yo se son de moun negatif. Ou vin manke konsome sa k bon. Lè w pa konsome sa k bon, ou tonbe ap repwodui sa k pa bon paske w pa konsome sa k bon. Men lè w konsome sa k bon, ou vin rive nan pozisyon kote ke w ap repwodui sa ki bon. Ok? Ou menm ki nan yon anviwònman kote manman w, papa w, frè w, zanmi, kouzin, matant, tout moun sa yo se son de moun ki negatif, ki pa menm believe nan tèt pa yo ke yo kapab reyalize yon bagay, se menm sa ke yo enjekte nan ou menm tou, paske ou fè pati de anviwònman yo. Se la menm choz, yon anviwònman osi pa fè pati senpleman de fanmi lan non, ou menm k ap konsome de bagay nan rezo sosyo yo, rezo sosyo yo fè pati de anviwònman tou. Moun ke w ap swiv yo, moun ke w ap koute yo, moun ke w ap aprann nan men yo, moun sa yo jwe yon wòl enpòtan nan lavi w. Gen yon antreprenè ameriken ki di konsa, rezo sosyo vin souse prèske 50 a 55 pousan nan lavi w. Sa vle di, rezo sosyo jwe yon gwo wòl enpòtan nan lavi w. Ou menm k ap gade moun ki enbesil nan kominote ayisyen an, ki gen pil, ki gen mikwo nan men yo, k ap pale tenten sou rezo sosyo yo, ou vin devni yon enbesil tou, ou vin devni sòt, ou vin oblije ap panse kòm yon sòt. Paske vrèman vre, moun sa ke w ap gade ki sòt la, ki pa konn pale, ki pa gen anyen ke l ap fè k bon an, ki vrèman vre ap fè renk bagay djèdjè, egare, enbesil yo, ou konsome menm egare, djèdjè, enbesil nan moun sa yo, ou vin devni egzakteman moun sa yo. Fason ke w ye, fason ke w wè lavi, fason ke w konprann, se menm moun sa yo. An nou pale de, an nou fè yon ti kout pye de mennaj oubyen mari, madanm, moun sa yo tou. Si ou menm se yon moun ki gen yon mennaj, mennaj la negatif, se yon vye moun li ye, li abitye travay nan Walmart, li abitye travay nan Amazon, li abitye travay nan eBay, li abitye travay nan raje, li abitye travay e fè de travay ki trè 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 negatif, yo, I'm telling you, you are going to be exactly like them, paske yo travay menm kote avèk li. Esklav. Ou tande m? Yes. Yes. Yo vin, yo, lè sa yo vin gon mantalite ki trè esklav. Moun nan pa gon mantalite avanse vrèman vre. Mennaj ou an pa ta renmen, m di w, m gon dam ki soti Ayiti vrèman vre, li vini espesyalman pou l te kapab rankontre nou. Now pou l te fè yon sesyon ansanm avèk, paske li gon biznis Ayiti, now li ta renmen rive nan pozisyon kote ke l avanse, li elaji l. Li vini vrèman vre pou l kapab fè pèyman pou l avanse. Mari l ki se yon nèg ki negatif, li di mwen m pa believe nan bagay sa yo. Li di poukisa w pa chwazi ou pa travay? Li di w lè w travay, ou konnen w gon lajan k ap vini, ou poze w, ou travay, ou fin fè travay ou epi lajan w vini, ou pa, m pa nan bagay sa yo. Li di bullshit. Misye nan figi m l ap di bagay sa yo. Li di bagay sa yo se bullshit. Li di bagay biznis, bagay sa yo, gon pil moun ki fè bagay sa yo. Yo pa reyisi vrèman vre. Ou konprann? Sa montre w on vye nèg konsa, si se sè m, m ta bay misye yon sèl kout wòch, m lage l atè de pye, m pa t ap kite sè m renmen avèk misye. Gen de seri de vye moun, vye moun, vye moun ki egziste sou latè, yo pa ta dwe viv sou latè. Yo pa ta dwe viv sou latè, paske yo vin gate latè, se son de vye moun ki pa ta dwe egziste. Mwen m di sa, m di ti dam nan sa, m di your husband is a very bad guy. Si mwen menm, si se mwen menm ou menm m pa ta kite pitit mwen leve bò kote l, paske pitit ou ap vin pòv tou. Paske vrèman vre, mari w se yon vye nèg mantalite pòv, otomatikman, se vye nèg sa yo ki ap kreye ti gang konsa nan, ki ap kreye ti gang konsa nan raje a, ou konprann, paske vrèman vre, yo rive nan pozisyon kote yo pa vrèman vre devlope mantalite yo. Yo pa devlope espri yo. Yo vin rete tankou se ti bèt nan raje a, kote ke y ap kreye de ti bèt ankò. N ap avanse. M fache, Wadner. M fache. M fache, men. Ou wè sa tou, m fache, men. M lage, men. M pa gen. A rezon, a rezon, paske, anfèt, gon ansanm de moun, m kapab di w, e, dèfwa, moun nan, li gon vye mantalite, li pèmèt aske menm moun ki bò kote l, ok, e kòmsi l se yon viris pou moun ki bò kote l yo, li oblije enfekte yo, pou moun sa yo tou, pou yo pa vin devni anyen, pou yo pa reyalize anyen nan lavi yo. So, vrèman, sa se yon vye bagay ke l ye, ok. E sa son, ou kapab wè Wagner, an nou gade, an nou fè yon ti kout, an nou fè yon ti analiz sou Ayiti. Brother, nan zòn, nan katye kote w ye, ou pa wè, nan katye kote w te ye, ou pa janm moun yo negatif, se menm enjeksyon sa a. Chak timoun ki fèt, yo enjekte l nan li menm wi. Yeah, yeah. Fèt, yo enjekte l, yo enjekte l, yo enjekte l. Lè w gade ou wè se menm tip de Ayisyen an, depi 1804, menm tip de Ayisyen an, se menm tip la k ap fèt menm. Yeah. Ok? An nou di konsa, pa egzanp, mezanmi, nan moman back then, mwen menm mwen poko janm fèt, gen nèg ki gen menm laj ansanm avèk mwen nan moman ke manman l ak papa l t ap batay avèk gouvènman 1980, 95, 96 yo, manman l ak papa l t ap batay avèk gouvènman, manman l fè l wi nan moman sa yo t ap batay ak gouvènman, kraze, brize, boule. Misye al poze kandida, li vin, li vin, li vin, li vin devni yon bagay nan politik. Li devni menm jan avèk menm nèg manman l ak papa l t ap batay. Menm nan lap ye. Menm egzakteman. Yeah. Sa vle di, se menm de enèji negativ sa yo, ok, e ke yo enjekte anndan len lòt ki fè sa. Depi, wè mwen menm, wè mwen menm Wagner, si m te yon fi, gen de seri de gason m pa t ap avè yo. Ditou. Yeah. Brother, gen de seri de gason m pa t ap avè yo, brother. M just, m fini wi, brother. Gen de seri avè yo. M pral di w Wagner, youn nan premye bagay se ke ou rive nan yon pozisyon kote lè Bondye te kreye lòm, Bondye kreye lòm avèk yon shield pou l te kapab pwoteje yon fanmi, take care of a fanmi. Yes. Gen de seri de gason brother pa m mwen k ap viv brother pa m. Nèg sa yo, se tankou yo p ap viv wi menn. Tankou yo p ap viv. Men, fanm, se nèg sa yo ke yo plis atrakte a yo menm. Epi sa m rayi avèk medam yo lè yo atrakte avèk nèg sa yo, yo rive nan yon pozisyon yo di gason pa bon antyèman. Yeah. So, guys, Konsa, nimewo telefòn nan se 305 846 96 46, mwen fè yon ti touche nan chak, paske se konsa bagay yo ye. Men, vrèman vre Wadner, dam nan vini brother pa m, e pou jous kounya la, li pa janm pran okenn bagay, li pa pran okenn aksyon, paske mari l negatif, vrèman vre se konsa, li pral travay, m kwè se nan, e se Zoen li pral, li te di m li ta pral keyi, paske se travay sa l jwenn. Mesye, yon moun vini, li te gen biznis Ayiti, li gen mantalite pou l fè biznis, Pou vagabon an aksepte pou fanm sa al keyi zoren mesye. Bon si se sèm mesye misye m tap bay misye yon kout bwa m lage l atè. Nèg sa yon enbesil li ye. Dam nan dim ke li te dim, li dim se zoren ke li pral keyi. So pou m montre w ke sa se ti travay ke li menm li jwenn, li vini, li pa gen okenn rezidans, se sou yon viza ke l te ye li tou rete. Ou konprann? So li oblije pral rive nan pozisyon kote ke l al keyi zoren. So akoz mari l pa believe nan biznis, li pa believe nan anyen. So gen de seri de moun bòdè pa m, rezon ki fè w nan povrete se moun bò kote w yo. Rezon ki fè paske moun ou gen dwa gen yon biznis ou pa kapab fè siksè avè l paske twòp ti pale nan zòrèy ou Wagner. Yeah. Ou gen dwa gen yon biznis bòdè pa m ou pa kapab fè siksè avèk li twòp ti pale. Gen de seri de moun k ap di w, oh m te di w non, gade, m te di w non. On ti obstak wi, m te di w non, ou pa wè sa ap rive w. Moun nan ap di w tout kalite bagay, ou pa an dwa pran aksyon kontinyèl pou w kapab reyalize siksè. Sa son pwoblèm. Lè vrèman vre pou nou kapab leve tèt nou, ok, pou nou kòmanse ap divize avèk de seri de sanginen, de seri de moun ki pa ta dwe nan anviwònman nou. Konprann? Gen de seri de moun ke ou pa dwe genyen nan anviwònman. Like, pa egzanp, an nou di pa egzanp, ou gen yon zanmi, oubyen yon fanmi, oubyen yon kouzen, oubyen yon frè ki trè negatif, divize. Now, m pa di ke ou dwe ènmi ansanm avèk li non, divize. Ou pa, moun sa a pa dwe konnen kote w ye, ou pa dwe pale avè l twò souvan. Mwen menm sa w konnen m te fè Wagner, m te rive nan yon moman, fanmi mwen, m pale avè yo petèt chak 6 mwa, chak, dèfwa m konn fè 1 an, m pa janm, yo pa janm tande m. Pou ki rezon? Moun yo negatif. Grangrann mwen te konn ap di konsa ke, oh, mwen menm ki isit, mwen menm ki isit, mwen gen 35 an isit, M pap pale de milyon dola ou menm wap pale de milyon dola. Grangrann mwen te konn dim sa. Si m koute grangrann mwen Wagner m pa anyen jodi a la. Grangrann mwen ap gaspiye nan konpitè, li di poukisa ke ou pa al chache on ti travay ankò, gen anpil restoran ki ap chache dishwasher. Grangrann mwen te dim sa, grann mwen te dim sa. Men sa k rive, wè, moun sa yo, Yo pa gen gwo rèv. Rèv yo se just rive dèyè tèt yo. Depi moun nan li just gen posibilite pou l manje jodi a. Paske gon bagay m te toujou konn tande yo ap di, depi yo dòmi, yo leve, yo manje, yo pa bezwen konn anyen pou demen. So, sa vle di ke se pa de moun ki genyen de gran rèv, ok, swa pou ta di ke yo kapab fè de bagay pou kite pou yon jenerasyon, ok. Donk, yo jis ap pwofite ti moman ki ap viv lan senpleman. Ok, pe enpòt yo mouri, yo pa kite anyen dèyè, so yo pa care pou lòt moun. Ebyen se sa. So, yo rive nan pozisyon ke yo menm anpeche tout lòt ti piti nan ras la ap swiv menm tras yo. E yo pa ap swiv tras pwòp tèt pa yo, ap swiv tras ansyen yo. So, m montre w ke nan kominote pa nou an, nou soti lwen, mesye. Nou soti lwen, m kapab di w, grangrann mwen pa t konn li. Grann mwen pa konn li. Ou rive menm, m jwenn gran matant, m jwenn, m soti lwen mesye. M rive Etazini, lè w gade w wè ti Ameriken ap di gran gran papa l se te yon enjenyè. I'm like, fuck! M sezi lè yo di gran gran papa l te enjenyè. M di, oh, gran gran papa te konn li menn! Paske m pa abitye wè bagay sa yo. Koze, men. Gran gran papa l konn li, tandiske w gen matant ki pa konn li, brother. Se yon bagay ki grav. Nou soti. E nou soti nan mizè, si nou pa fèt atansyon n ap rete nan mizè. Fanmi yo tou nan zòn nou. Mwen m pa nan bagay sa brother pa m. Epi fanmi yo pa dwa tande m brother. M pa kyè si se kouzen w ye. Mwen m se yon nèg konsa m ye frè m. M wè lavi m anvè siksè. M wè lavi m afè siksè. Ke konekte avèk fanmiy la k ap anpeche w reyalize de grann choz. Èske w wè kote m ye a? Yeah, se sa. Ou wè mwen menm, m pa kapab chwazi. Ou wè mwen menm se yon nèg ki trè selektif nan moun ke m ap mete bò kote m. M pa gen zanmi k ap vin manje avè m la, gade m gen bèl view la, yo pèmèt nou nou kapab fè babekyou anba galri sa la paske m gen yon bèl bèl patio menn e anndan e deyò a la bagay m kapab fè egzèsis kouri chak jou. M ta gen zanmi nou vin fè ti babekyou nou la rilaks manje bwè bagay sa yo m pa gen zanmi. Pou ki sa gen lè w gen yon zanmi brother pa m zanmi an vini nan lavi w kisa l vin fè w Abner? Kisa l vin fè? Li vin anpeche w grandi paske li vin pote twòp pwogram nan lavi w. O monchè an al jwe boul. Non sèlman, non sèlman son moun, jan de moun sa yo, yo just pi fasilman lè yo vin atache avèk ou menm se just, sitou lè yo nan yon pozisyon, donk yo jis vini pou benefisye, ou konprann, pou jwi des opportunités de ou menm, konprann, epi otomatikman yo fin jwi sa yo bezwen jwi an, just yo vire do yo, yo ale, yo kite w, ok, men yo pa la pou yo, pou ou menm pou benefisye anyen de yo menm. Ou konprann? Ditou. Definitivman. Se konsa egzakteman guys. I'm gonna tell you this guys, ou menm ki la, si ou ta swiv menm jan mwen menm mwen viv lavi m, m pa nan bagay zanmi atache. Gen nèg ki vin kote m, yo de zanmi m, I'm like, I don't play bro. M pa nan ka zanmi w, paske poukisa m vle zanmi w? Kisa w gen? Nan, mwen, mwen vle pou m fè yon koneksyon avèk yon moun pou nou patnè, pou nou grandi ansanm, pou nou fè biznis, pou nou fè lajan. Se tip de koneksyon sa ke m vle. M pa ka rete la tout lajounen, vin manje, vin bwè, relax, al bwè wonm, al nan bò beach la, al kouri moute, kouri desann. Fi, anpil fi pa ka, pa, pa, pa t ap janm kapab avè m tou, paske m pa nan bagay sa yo Wagner. Fi bezwen tan pou al nan beach, al gaspiye tan mwen, I'm like, fuck this is. Toujou bezwen yon tan. Wi, bezwen tan, oh, fòk mwen al nan sinema, wi. I'm like, fuck sinema, paske m gen Netflix. Oh, oh, nou kapab ale pou nou al for one night only. No, brother pa m, m pa pale. A lot of women, yo, y ap gen sa yo ansanm, like, mwen menm se yon tip de moun ke m pa konekte avèk moun nan yon sans kote ke nou kapab rete zanmitay si ke ou menm ou pa yon moun ki pozitif, ou pa yon moun ki motive, ou pa yon moun ki vle grandi, konprann, ou pa yon moun ki vle reyalize de grandes choses, I can't connect, m pa kapab konekte ansanm avèk ou vrèman vre si ke ou pa gen yon high level de motivation. Sa se yon bagay ke mwen m ap chache paske li ede m lè w gen motivasyon. Depi w motive li ede m tou. W konprann? Plis e sa fè m, sa vin fè m plis motive. Men si w rete nan ti kwen, ou pa motive, w ap plenyen, w ap kriye. Pa bliye ke pou nou fè siksè, e pa plenyen bon mwen non ki pral fè w fè siksè non. Ou dwe gade pwoblèm ou, rezoud pwoblèm ou epi vin ban m bon nouvèl. Se sa wi ke m ta renmen kontan pou m wè lakay ou. Plenyen, pa fè anyen, brother, m pap kapab zanmi w. Then, in fact, I will block you. M ap bloke w, m pa bezwen konnen ki tip de moun ke w ye, I will block you. Paske m pap konekte ansanm avèk moun ki pa vle reyalize anyen ansanm nan vi yo, m pap kapab viv bò kote moun sa yo, ni genyen moun sa yo nan sèkl mwen. M pa gen okenn moun nan sèkl mwen aktyèlman la kòm zanmi. Zewo zanmi. Ou konnen sa m reyalize, e menm yon fi, e yon nèg depi ou ta, ou gon objektif, ok, ou gon kote. ta vle rive. Menm yon fi ke w ap pran pou marye. Donk, li ta toujou bon pou analize fi sa. Èske se yon fi, donk, ki sou menm panch ansanm avèk ou? Se yon moun ki kapab ede w panse, ok? Ede w reflechi. Donk, menm si ke petèt, m kapab di, menm si ke, ok, depan jan relasyon yo te kòmanse, donk pa gen posiblite, pa gen ase de tan pou ke nou pa t pran ase de tan pou ke youn te analize lòt. Li toujou bon, sa k rele maryaj lan, mwen wè maryaj pou yon peryòd de tan, sa se yon bon opsyon ke l ye. Ok? Paske anfèt, si ke m gen yon fi nan lavi m ki kapab enpeche m rive nan yon pozisyon, monchè, Gason, imajine w ke w te marye ak moun sa, ou marye pou lavi, donk kounye a la ou oblije vin rive nan yon pozisyon kote ke ou kondane, ou konprann, ou kondane pou fè rive nan yon pozisyon. Sa m ap Nenpòt fi ke m ta genyen nan vi m nan ki vin, ki negatif, m ap kite w menm. M plis renmen m ke ou menm. I'm sorry guys. M plis renmen mwen ke ou menm. M plis renmen siksè. M renmen kondwi bèl machin mwen. Yeah man. M renmen viv bèl vi. M renmen gade kont bank mwen. Ou pa diablo coño. Que te vas pa'l carajo. Se konsa m wè w. M di non, que te vas pa'l carajo. Tu estás loca. Non, ou pa kanpe sou anyen, ou pa gen anyen pou ofri, que te vas pa'l diablo, eh. Ah, monchè. Ou pa gen anyen pou ofri, ou pa kanpe sou anyen, ou pa fè anyen avèk lavi w, ou pa vle chanje, ou pa vle reyalize anyen. Ou negatif. Lè pou m fè yon bagay, w ap di m non. Lè pou m fè sa, w ap di m non. Ou pa kanpe sou anyen, que te vas pa'l carajo. Ah, monchè. Non, mwen menm non, brother, m pa gen de seri de, kòm yon antreprenè, ou dwe se yon moun ki desisif, ok? Konprann? Ou dwe gen yon moun ki sipòtif dèyè w, si ke l pa sipòtif, li pa vle kwè nan sa w ap fè, brother, non, ou p ap janm avanse. Non, moun sa pa. Gon mesye ki p ap janm avanse, misye te vin kote m, chak jou madanm li ap joure l, madanm li ap joure l, madanm li ap joure l, misye di li ouvri yon ti mekanik, madanm li ap joure l, madanm li di konsa, oh, lajan m genyen la, sou kont bank la, se li menm ou dekraze, lè a rive ou pa kapab peye bil. Li di l fin ouvri ti bagay la wi, li oblije fèmen l, tèlman chak kon l rive lakay li madanm li ap joure l. Non brother pa m, sa pa madanm ou. Sa se yon ènmi. Kite l! Dile a ella que se va pa'l diablo. Ou pa kapab viv konsa. Yon antreprenè bezwen yon sèvo oubyen yon mantalite ouvè. Ou bezwen gen espas pou kapab panse pou kreye, brother. Yon antreprenè dwe genyen espas nan sèvo l pou l fonksyone. Se yon kreyatè ke yon antreprenè ye. Yon antreprenè se yon moun ki toujou ap panse pou l kreye. Li toujou bezwen sa a an pè, brother. Ok? Si moun sa a se yon moun ki negativ, ou pa kapab genyen l nan vi w. Ou menm ki se yon fi, ki anba live la. I'm telling you. Yo, ou pa gen motivasyon, mari w oubyen mennaj ou pa sipòte w, ou p ap janm anyen nan vi w, w ap nan povrete pou jis pou jis ou mouri, ou p ap fè anpil tan ansanm avèk li either, men w ap pase anpil mizè nan lavi w. So, mete fanm sou ou, mete gason sou ou, pou kapab revolte. Ok paske ou bezwen pran aksyon tout bon vre. Ou bezwen wè w anvan. Pa bliye ke jodi a ou kapab ansanm avèk Jak, demen ou pa ansanm avèk li. Ki soutni ou genyen lè w pa ansanm avèk Jak? Now, aksidan rive, bagay yo rive, nou poko konnen, konprann? Nou poko konnen kilè yo kapab rive, kilè yo pa, men aksidan rive, ou pa konnen. Toujou Ou gen rèv ou. Reyalize rèv ou. Ou toujou gen rèv kòm yon moun. Se yon moun ou ye, ou pa yon bèt. So, ou pa yon esklav. Ou toujou dwe gen rèv ou. Misye pa vle sipòte w, yo, si w pa vle sipòte m, ah, brother, que te vas pa'l diablo. M pa vle w bò kote m paske ou pa vle sipòte m. Sa se mwen menm ki wè l konsa, w konprann? Sa se yon lòt tip de moun. Sa fè w wè m fè siksè paske m gen yon lòt fason. Look, mwen m te rete yon kote, moun y ap bay rans epi menm kote a m remèt kle a epi m vire m ale. M just vire m ale. M just, se konsa m ye brother. M bezwen space pou m kapab kreye, m bezwen chans pou m kapab devlope moun ke m ye a. M pa kapab devlope moun ke m ye a nan anviwònman totalman. Depi anviwònman an negatif, so ou pap kapab. Ou pa kapab. Ou pap kapab reyalize anyen avèk vi w si ke ou. Sa fè m di tout ti medam, tout ti mesye, moun ke n ap date la, make sure gason sa se yon gason ki gen rèv k ap travay sou rèv li. Ou menm ki se yon fi. Make sure gason sa ke w ap al genyen kounye a la, oubyen gason ke w genyen kounye a la, se yon nèg k ap travay sou rèv li. M ap di w, travay trè di. E pa ti mòlòlò, nèg ki travay trè di, ki dòmi ta. Ankò, m ap repete l. Anpil nan nou menm nou gen preferans, se sa k fè nou tonbe nan vye gason. Nou gen preferans, oh m renmen gason ki wo, M renmen gason ki gen gwo ponyèt. Yeah, se sa k fò nan ou renmen, ou gen yon preferans, kounye a lè w nan biznis pa di gason pa bon, w konprann? So, ou menm ki se yon fi ki anba live la, silvouplè, pa date yon gason ki pa gen rèv. Pa date, depi gason gen rèv, otomatikman ou gen rèv, misye ap vle pouse w tou, Wadner. Nou tou lè de gen rèv, bon bagay. Se sa menm. Brother pa m, ou pa pral okenn kote ansanm avèk li. Otomatikman, ou menm ki se yon gason tou, lè w ap mache ansanm avèk yon fi, depi fi a pa genyen plan, li pa gen rèv, li pa gen anyen ke l vle reyalize nan lavi l, poukisa w vle l nan lavi w? Ok? Pou ki rezon ke w vle gen yon moun konsa nan lavi w? Ou p ap janm anyen nan vi w. Anpil fwa nou pa mesye, nou di oh, se tèl bagay, tèl bagay. Ou gon vye moun nan vi w, brother. Moun nan gen negativ enèji lakay li. Ok, sa se yon bagay ki trè pwisan. Li gon enèji ki trè negativ, li gon espri ki trè negativ, li gen espri devèn, li gen tout espri yo nèt, espri mizerab, espri parès, tout sa yo nèt, sa vle, sa w konnen, lè w ap fè sèks ansanm avèk li, li transfòme, li transmòte yo ansanm avèk ou menm, epi ou menm menm w ap viv nan yon mas de strès, depresyon, kalamite, pwoblèm, pil sou pil, ou gen tout kalite difikilte nan lavi w. Nan li, sa vle di ke ou menm ki la a, anpil fwa, ou pa fè siksè, se pa, e pa sèlman se paske ou pa fè siksè non, se ou gen moun ki nan lavi w, moun sa yo ki nan lavi w yo, yo jwe yon wòl enpòtan nan tip de moun ke ou pral ye demen si Dye vle. Tip de moun ke ou pral ye demen si Dye vle a, li depan de kòman ke w ap fonksyone kounye a la, moun ke ou gen yo, se yo menm ki pral rive fè w vin devni moun sa a. Ou panse ke yo pa patisipe? Yo patisipe, 100 pou 100. Yes, definitivman. Trè klè. An m gade yon lòt kesyon ankò. Bon, definitivman, mwen gen... Guys, pataje, guys, live lan, so, anpil enfòmasyon ap pataje. Pataje. Ta renmen konnen enfòmasyon sa yo. Instagram is like that, m gen 11 moun, pou mwen menm, 11 moun, it's ok, 11 moun nan Instagram, pou ki rezon, paske Instagram is very bad nan sans sa, e Instagram, lè m fè live nan Instagram, I don't have people. On Facebook, yes, a lot of people, but Instagram is very dead. So, 13 people, so I think it's good. So, if you, si ou ta renmen pataje live la, guys, pataje l, and more people can watch this live, it's gonna be good, guys. Nimewo telefòn nou se 305 846 96 46, guys, ou menm ki pa konnen, non m se Ron, mwen se ekspè nan marketing, ansenye ayisyen, kòman pou yo itilize entènèt la pou yo kapab reyalize siksè, nou bay klas e-commerce, dropshipping, kòman pou vann pwodui online san w pa bezwen genyen l. Let me see, I saw a question, but it's already gone. So, m te wè yon kesyon talè a la, let me see. Okay. How you get your, okay, okay, I got it. Okay, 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 okay. Okay, so, yeah. So, guys, now, ban m di w. Youn nan pi meyè fason m fè planifikasyon pou biznis mwen yo, se chache konnen konbyen grenn pwodui ke m bezwen pou m kapab fè yon nonb dajan ke m ap chache. An nou di pa egzanp mwen ta renmen fè 100 000 dola. Sa se yon bèl kesyon yon moun poze la. An nou di konsa m ta renmen rive nan yon pozisyon, m ta renmen fè 100 000 dola. Si m ap vann yon pwodui 1 dola Wagner, konbyen grenn pwodui m ap bezwen pou m vann pou m fè 100 000 dola? 100 000 pwodui, pa vre? 100 000 pwodui, yeah. 100 000 pwodui. So, ou wè, sa se fason sa ke mwen menm mwen planifye pou m kapab rive sou moun. Now, an nou di konsa ou ta renmen pou rive, pou fè 100 000 dola, ou ta renmen rive e gen yon plan e ki trè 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 byen estriktire. An nou di konsa w ap vann yon pwodui tankou mwen menm k ap vann youn nan pwodui sa yo, the face mask, m ap vann li. Pwodui sa ke m ap vann nan li koute 99 dola si yon moun achte l nan men m. So pou m fè 100 000 dola, konbyen pwodui sa pou m vann Wagner? 1000 pwodui. Pou fè 100, yeah, pou fè 100 000 dola, w bezwen 1000, yeah, 1000 pwodui. Yeah. 1000 pwodui sèlman. 1000 ti grenn pwodui, mesye. Yeah. 1000 ti grenn pwodui pou m fè 100 000 dola. Se bagay, so, nou pran bagay sa, se yon bagay, gwo bagay ke l ye. 1000 ti grenn pwodui, papa. Yeah. 1000 ti grenn pwodui pou m fè 100 000 dola avèk pwodui sa. Yon pwodui ki vann 100 dola. 1000 ti grenn pwodui. So, ou just bezwen gen yon plan byen detèmine. Ok, w ap vann tèl pwodui, tèl pwodui a 100 dola, m bezwen pou 1000 moun achte l nan men m pou m fè 100 000 dola. Nan konbyen tan? Nan 6 mwa. Nan 6 mwa ou ta renmen fè 100 000 dola. Kòman ou ta fè matematik la, Patrick, Wagner? 6, e w ap fè 100 000 divize pa 6? Yeah. E Chak mwa w ap bezwen fè 16 000 dola, silvouplè. Chak mwa w ap bezwen fè 16 000 dola. So, an nou di konsa, e, chak mwa w ap bezwen fè 16 000 dola, e, nan yon mwa genyen 30 jou. So, chak jou, w ap bezwen fè yon kesyon de 505 dola. Ok? Pou ta fè 100 000 dola nan 6 mwa. Èske w ap koute byen? Sa vle di ou bezwen gen yon plan ki byen detèmine epi ou bezwen pwomote biznis ou. Depi ou gen plan an, ou konnen konbyen moun ki pou achte nan men w, ou konnen, depi ou wè, m di konsa, m bezwen 1000 moun ki pou achte nan men m, otomatikman m bezwen konnen chak mwa m ta dwe target pi piti yon 100 000 moun. Si m target pi piti yon 100 000 moun nan Facebook oubyen nan Instagram, chak mwa, m ta dwe fè yon 1000 moun achte nan men m, Wagner. Yeah, ou kapab. Sa, this is very small. Sa se lajan, lajan ke ou ta renmen fè nan 6 mwa, sa se lajan ke m fè nan yon mwa. Yeah. Ok? So, this is very little. M panse anpil nan nou menm kapab fè l si nou pran plan nou epi nou fè sa nou dwe fè vrèman vre pou nou kapab reyalize gran choz nan lavi. So guys, moun ki pa konnen ankò, nimewo telefòn mwen se 305 846 96 46. M on lòt kesyon, n ap gade. Ok. 305 846 96 46. M kwè Laplante te poze yon kesyon. M kwè, if it's not you, ou te poze yon kesyon, kòman ke pou zafè bagay Instagram growth la. Now, guys, ban m di nou kisa li ye. Instagram growth. Se pa sèlman Instagram, n ap pale de Facebook, n ap pale de tout lòt platfòm tou. Plis follower oubyen subscriber ke ou genyen nan Instagram oubyen Facebook oubyen nan YouTube, se plis moun pran w serye. M pa konnen si w wè sa. Depi w ale sou yon bagay, ou wè se yon sèl grenn moun ke l genyen, otomatikman menm mwen menm tou, m wè se yon sèl grenn moun k ap follow li, m wè se yon sèl grenn moun moun nan genyen kòm follower, otomatikman Wagner. Yo, ou p ap enterese. M pa tèlman. Nou tout konsa la vre. Otomatikman ou pa konfye nan li. Sa se yon bagay ki natirèl. Nan YouTube la gade wè yon moun gen senpleman yon follower, anpil fwa ou pa menm rete gade l. Mache, moun ki pa gen follower nan YouTube, moun sa yo tèlman pase mizè pase moun pa vle gade yo. Yeah. Sa vle, e poutan, moun ki plen follower a, tout lajounen l ap jwenn mas follower rive sou li paske li deja gen yon gwo odyans, odyans li laj, bagay sa yo, moun plis konfye l, moun plis vin panse ke l ap fè yon bagay ki serye, bagay sa yo, yo plis renmen sa k ap fèt la. Èske w wè kote m ye a? So, sa vle di ke ou menm ki la a, rèv ou an jeneral, lè w gen yon paj Facebook, yon paj Instagram pou biznis ou, anvan ou fè marketing pou li, make sure ke ou gen kèlke moun ki abòne nan li, make sure ke ou pataje anpil nan paj sa a pou w kapab gen wi, gen moun ki achte follower. Well, yes, it's okay. Achte follower a kisa l ye? Achte follower a kisa l ye? Anpil fwa se pou kapab pote valè oubyen pote otorite sou biznis ou. Oubyen sou odyans ou. Non, follower sa yo, anpil fwa yo reyèl oubyen anpil fwa yo pa reyèl, depan ki kote w al pran l. W konprann? Tankou tip de follower m fè ansanm avèk ou nan, like, nan gwo platfòm, nan gwo platfòm pa nou yo. So, se kote ke nou target moun Latin America, nou target moun an Ewop, nan de peyi pòv, nou target yo, nou gen de seri de teknik ke nou itilize, epi nou rive nan pozisyon kote ke nou fè yo vin abòne ansanm avèk ou. Now, moun sa yo ap enteraji ansanm avèk ou depi ou pataje de seri de bagay ki bon. Men, a la menm fwa, pa bliye ke anpil fwa yo pa pale lang ou. Now, kisa k pral rive? Ou rive nan pozisyon kote ke ou just adopte oubyen adapte w ansanm avèk IG page gwoup moun ou yo kòm yon gwoup dotorite, se yon fason pou w kapab gen otorite sou kenenpòt lòt moun ki ta renmen abòne ansanm avèk ou. Yon moun ki vini la li wè w gen 100 000, 100 000 moun, otomatikman l ap di, oh, 100 000 moun, oh my God, alright, no problem, let me follow this guy. Ou konprann? 100 000 moun, li panse, l ap otomatikman vin gen yon konfyans nan ou menm paske li wè 100 000 moun ap swiv ou, e pa, that's not, that's crazy, bro. It's nothing else but greatness. So, 100 000 moun, this is crazy. Nan tèt li. Otomatikman li wè w gen anpil follower, li di ah moun sa kapab gon bagay serye ke l ap fè, ki fè l gen moun sa yo k ap swiv li. Ebyen li menm tou li ta renmen konnen, so l ap follow. Well, se atraksyon sa. Trè enpòtan. Trè enpòtan. So guys, yon platfòm pou sa. Now guys, rele m nan 305 846 96 46 si w ta renmen aprann teknik, estrateji, metòd, fòmil pou w kapab reyalize masif siksè. Kontakte m kounye a la nan 305 846 96 46, pou ansenye Ayisyen kòman pou yo itilize entènèt la pou yo kapab fè siksè. M bay klas e-commerce, dropshipping, kòman pou vann pwodui online san w pa bezwen genyen pwodui yo fizikman. Nou ansenye w wout pou kapab reyalize siksè yo. Nou ansenye w e nou bati store a pou ou nan fason ke ou kapab rive reyalize de grann choz ansanm avèk li. All you have to have, sèl bagay ke ou bezwen genyen, ou bezwen gen yon bon jan store, ou bezwen gen yon bon jan pwodui, ou bezwen bon jan marketing, e ou bezwen yon bon jan moun dèyè biz lan. Moun ki dèyè biz lan dwe se yon moun ki vrèman reyèl, ki serye about winning in life. If you are not a hustler, you will never win in life. Ok? M di w sa. Si w pa yon hustler, si w pa yon moun ki all about winning, I'm sorry guys, because I speak a lot. So if you're not about all winning, you will never ever become successful in life. Paske ou kapab wè moun ki fè siksè se moun ki fokis e yo pa lage, menm si yo jwenn difikilte, menm si yo jwenn pwoblèm, menm si yo jwenn obstak. Gon patnè ki fè yon show e ki fè yon konferans Sendomeng Wagner. E m rive nan konferans lan, m rive nan konferans lan, misye pa gen anpil moun nan konferans lan. Daprè sa m tande, gen moun ki di m ke lòt moun ki te vin pale nan konferans lan, e gen nan yo ki pa t pale, ki pa t al pale paske yo di pa gen moun, yo just pa pale, yo just pa pale. M rive Wagner m pèfòme. Ou kapab wè, al gade sou paj nèg sèlman mwen menm yo pè, yo, sèlman mwen menm. Bagay serye. Sa montre w yon sans de rezilyans, yon sans de yon moun ki just, I am here to give, man. M pa kyè si se yon grenn moun k ap gade m. M pa kyè si se yon grenn moun ki nan odyans lan, m ap bay sa m kapab la, epi m poze m. Yeah. M rive m pèfòme Wagner. M rive, m fè kado pwodui de web e Sivo yo. A tout moun ki anndan, m fè m rele yo, m fè yo kado pwodui kòrèkteman, moun yo kontan, yo satisfè, yo renmen. Ti grenn moun ki la yo kontan, yo satisfè, yo renmen sa. But lòt moun ki vini yo, yo pa pale. Si w al gade nan paj konferans nèg yo, se sèl mwen menm yo pataje paske lòt moun yo pa lòt moun yo pa pale. Yo panse yo sa, e poutan, e pa yon bagay sipèsta ke li ye vrèman vre. Yo panse yo sipèsta, yo pa sipèsta vrèman vre brother. So, nimewo telefòn nan se 305 846 4. Se la ke nou kapab kontakte m. Wagner ou kapab fè yon ti pale. M kapab pran yon bagay. Oh, e, m panse ke se sa. Donk, nou, n ap rantre nan yon nouvèl ane, so, nou bezwen pran de desizyon vrèman ekstraòdinè, pran de desizyon difisil. Anpil fwa, e, vrèman, jan Mistè One sot di l lan, ou te kapab fè siksè vre, men paske w mal antoure, malerezman, ok, e non sèlman ou genyen swa petèt madanm oubyen mari, yon paran kèlkonk, Ok, men pi souvan lè w bezwen mande yon konsèy se pa vrèman moun nan w al mande konsèy ke w ta renmen. Dèfwa ou vle fè yon biznis, ou wè ke reyisit ou nan biznis lan, ou wè moun ki reyisi nan biznis lan, ok, ou santi ke ou menm si w antreprann tèl bagay so ou kapab pase tou, men malerezman paske w senp al mande yon konsèy avèk yon pi move moun nan petèt ki pa t kapab ba w bon repons lan, ebyen sa vin, sa k vin rive? Piske se move moun nan ou mande konsèy, ebyen ou pa ka jwenn yon bon repons. L ap dekouraje w. Petèt l ap di w, a, swa ke m te kòmanse, oubyen m te gen yon zanmi m ki kòmanse, bagay sa yo m pa kwè ladan yo, ebyen sa w tande a tou li kraze moral ou. Kote ke yon zanmi kapab ankouraje w, ok, pou w al travay yon kote ansanm avèk li kote l ap travay, men li p ap janm konseye w nan biznis. So, si w vle fè biznis, ou vle entegre w nan biznis, ou bezwen yon konseye biznisman, pa vre? So, ou bezwen swiv moun ki fè siksè, yon moun ki deja evolye dan le domèn. Ok, donk so moun sa a se li menm ki kapab ba w konsèy, se li menm ki kapab lokalize w. Ou bezwen genyen de moun pozitif ki antoure w. Paske si w pa gen moun ki pozitif ki antoure w, ann di ke ou antreprann yon aktivite, ok, so pa gen sa ke w ap fè ke w p ap jwenn dè enkonvenyan, ok, pa gen sa ke w ap fè donk ou p ap jwenn dè difikilte. Vwala ke ou menm ki antoure dè moun negatif, lè w jwenn difikilte sa yo, ou pa gen yon moun ki la pou bouste w, ok, pou di w non, se nòmal pou w rankontre avèk sa yo, ok, difikilte sa yo ke w rankontre a, se nòmal pou w rankontre ansanm avèk yo. So, lè w rankontre ansanm avèk yo, se pa rezon pou kraze w kite sa. Se pa rezon ki di ke monchè w ap tonbe, ou p ap kapab rive reyisi avèk rèv ou. Okontrè, ou bezwen pran echèk sa yo. Ou bezwen pran tout miray sa ki kanpe devan w lan. Ou bezwen tout, pran tout vye pikan sa yo ki devan pye w lan, ki, ou konprann, ou met pye w sou yo yo. Donk, ou bezwen pran yo, sèvi yo avèk yo kòm, kòm zouti, ok, kòm materyèl pou kapab pete plafon. Ok? So, a chak fwa ke w ap fè yon bagay, ou tonbe, guys, ou bezwen releve. Ok? Ou bezwen releve. Se pa ret atè a ki solisyon an. Ok, solisyon an se lòske ou tonbe, ou releve. Mande moun ki fè siksè nan domèn nan. Oh, monchè, lè w t ap fè tèl bagay, ou te jwenn dè difikilte. Kòman w te asime avèk difikilte sa yo? Ebyen, moun sa a, l ap vin devni yon konseye. Donk, ou bezwen, ou pa, youn nan bagay ki vrèman, ki vrèman tiye m a kè, mesye. Donk, lè w wè ke men, yon moun ap fè, ap fè. siksè, ap evolye menm, epi yon lòt moun ki plis ba, olye ke l ta itilize moun sa kòm yon sous de motivatè, ok, kòm yon konseye pou li, ebyen li rayi moun sa. Guys, nou pa dwe rayi moun k ap fè siksè. Nou pa dwe rayi moun k ap fè efò, guys. Moun sa yo ou bezwen yo. Ou bezwen yo nan lavi w. Sinon, w ap ret kote w ye a. Paske se moun sa yo ki pou ba w lebwa. Se kòmsi w nan yon tou. Donk se moun sa yo ki anlè kounye a k ap lonje kòd ba ou pou rale w moute. Imajine w ke donk ou menm, w ap taye zepon anba pye moun sa yo jan moun nan konn di l la. Ok? Imajine w ke se moun sa yo ou pa vle wè. Se moun sa yo w ap pale mal. Ok? So m panse ke Donk, nou nan yon lòt mond kounye a. Ok, gen de seri de bagay nou bezwen kite yo dèyè, donk pou nou adapte yo avèk mond nouvèl sa a, pou nou kapab grandi. Ok, donk, jan ke yon seri de granmoun ansyen, dèfwa, gen moun ki gen volonte, youn nan bagay ke m vrèman, e menm jan avèk sa w te di an, DG, toutalè, kote ke grann ou, lè w t ap fè efò, w t ap di konsa, monchè, donk, e menm li menm, li poko janm konte nonb de kòb sa yo, epi ou menm w ap panse ansanm avèk yo. Moun Ayiti, granmoun ansyen yo deja, yo gen sa menm. Se tout. Se tout. Ou fèt nan fanmi pòv epi w ap, ou panse ke w kapab gran nèg, yo toujou ap di moun sa. So, ou menm ki se yon moun ki konn abitye gon paran, yon fanmi w, yon zanmi w kèlkonk k ap di w jan de mo sa yo. So, ou bezwen kanpe lwen de moun sa yo. Moun sa yo se negatif. Moun sa yo se moun k ap anpeche w rive. Ok? Si w vle pete plafon, si w gon objektif, a chak fwa w fè rankont avèk yon moun konsa, kanpe lwen l. Kanpe lwen l. E m garanti w, si w rete fokis, w ap swiv moun ki fè siksè, moun k ap ba w motivasyon, ok, motivasyon sou siksè, so m garanti w ou kapab rive lwen. W ap rive lwen, guys. W ap pete plafon. Tout moun kapab fè siksè. Se yon bagay m believe deja, tout moun kapab fè siksè, men. Men malerezman se pa tout moun ki fè sa yo dwe fè menm. Ou konprann? M pral di yon bagay. M pa konnen si yon bagay, ou pa wè nèg ki toujou ap swiv, ki toujou ap mache dèyè moun ki rich yo, ou pa wè nèg sa yo vin rich aprè anpil fwa? Yeah, definitivman. Yeah, li nòmal. Nan kominote ayisyen an, ayisyen toujou rele nèg sa yo, achte machwè, souflantou, bagay yo toujou rele yo tout. Yeah. Rezon ki fè nèg sa yo vin rive rich la, se paske moun sa yo rive nan yon pozisyon kote ke yo tèlman enfliyanse, yo wè yo kòm milyonè deja. Egzakteman, yeah. E otomatikman, yo wè yo kòm milyonè deja, yo aji kòm milyonè. That's it. Yeah. Ou rich. That's it. M pral ba w yon lòt egzanp pou feminin, pou fi kounye a. Wagner, nenpòt jan ou rele yon fi limenna oubyen pa limenna oubyen nenpòt ki jan, Brother, ou mèt gade, m wè anpil nan kominote ayisyen an. Medam sa yo ki ap mache nan tout reyinyon nèg rich yo ap fè nan Ayiti oubyen Petyonvil, toupatou ki ap mache dèyè nèg ki rich yo toupatou nan tout kwen. Medam sa yo toujou gen bèl kay, bèl machin, toujou ap yo, what's go, epi yo toujou gen biznis, yo toujou ap I'm like, yo, what's going on? Anpil moun, yo ba yo non, yo rele yo tout kalite, tout non. Yo ba yo kalite non. Non, brother. Yo ba yo vye non, yo joure yo. But, yo enspire. Yo, wi, yo nan ti dezòd, yo, but, yo viv, yo fon masiv siksè. Sa montre w ke konekte avèk de moun ki rich. Ok? Kolabore avèk de moun ki rich. Aprann nan men moun ki rich. E swiv moun ki rich. Brother, sa pa an dwa pa fè w rich. Ou just, ou pa, Yeah. Nan zanmi m yo, e, ki se Max Olivier Carré, ki se yon doktè ayisyen. Misye di Mister One, e, lè sa m pa t anyen non, m t ap travay nan yon radyo. Misye te tèlman renmen m pase m toujou, menm si yon nèg ki trè motive, lè m ap pale, tout moun kapab wè, yo panse se yon granmoun ke m ye. Pase m gen, m pale kòm yon granmoun epoutan se yon timoun. So, misye di m konsa, monchè, m ta renmen mwen, m ta renmen pou m mennen w yon kote pou al gade, pou just al gade kay moun rich yo. Li di sa ap tèlman motive w man, w ap al anvi genyen l. M pa janm wè bagay sa yo nan vi m vre an vre. M di, oh! M di gad yon bèl kay. Chak kote misye pase, m di, oh! Gad yon bèl kay. M di mesye, oh men, li di moun ap viv wi mesye. Se lè sa w ap wè moun ap viv vrèman vre. Ou di shit! Ou di moun ap viv vre, ou pap menm viv man. Sa vle di ke ou pa t nan mond sa, kounye a w ap bat pou w antre nan yon lòt mond. Pandan w ap bat pou w antre nan lòt mond lan, w ap antre nan li, otomatikman ou pral vin antre vrèman vre, w ap vin devni youn nan moun sa yo nan mond sa. M downtown yon lè Wagner, e se te yon lè m te bay fè yon bagay Ayiti mwen, e you know, Ayisyen, bagay ayisyen. Ou pa bezwen kontinye. Wi, se ayisyen nou ye. So, m te bay fè, yo voye dokiman, bagay sa yo. M al chache l nan bagay ayisyen lòt bò la. M vini la pou la premyè fwa nan zòn sa Wagner, m wè de seri de building, m di, oh my God! M di moun rich sèlman pou rete la, mesye. M di moun rich sèlman pou rete la, mesye. M di bay se gen yon lè fòk mwen rete la. M di yon lè fòk mwen rete la kanmenm. M wè ap pase, m wè polis devan, polis ap janbe moun, lari a. M di shit, men m di gade yon bèl vit la, mesye. So, m ap mache nan lari a, m pè. Gade m fin pake machin mwen, m pè pou m pa fwote avèk moun paske m wè se moun rich yo ye. Pou mwen menm, pou mwen menm se moun rich yo ye, m pè pou m pa fwote avèk moun rich nan zòn nan, w konprann. So, pou m montre w ke, look, depi ke ou rete outside of the rich zone, you will never get rich. Yes, yeah. Rete deyò zòn rich la, ou p ap janm rich. Ditou. Ou dwe chache konnen kisa k deyò a. Kisa yon moun ap fè ke ou menm ou te kapab fè tou? Poukisa moun rich, ou menm ou pa rich? Sa k fè w pa rich menm? Pou ki rezon ou pa rich? Pou ki rezon ke ou pa rive nan pozisyon kote w ap fè dè milyon dola? E poutan yon lòt la, li gen yon kay 5 milyon dola ki chita lòt bò a la, li gen yon bot ki pakin dèyè l pou l vire sou lanmè a, ou menm menm ou la a nan ti kwen bòdè pa menm pen ou pa ka achte pou manje. Li senp, ou pa motive, ou pa gon mindset, ok, trè enpòtan, anpil nan nou panse se senpleman gon biznis ou pral fè siksè. Ou wè majorite biznis ki pa gen mindset yo echwe epi y ap plenyen, biznis pa mache, biznis pa mache. Woy tout sa m eseye li pa mache, tandiske se yo menm mindset yo ki pa bon. Otomatikman, mindset ou pa bon, ou pa gen dwa reyalize siksè nenpòt sa w ap fè a. M gen dwa ap vann sa a la, m di w al vann sa a pou mwen, epi ou menm menm, w al vann li, ou pa fè, ou pa vann yon grenn, epi mwen menm m pran l m soti deyò a la m vann kenenpòt 15. So, wè, diferans lan ant nou menm se diferans mindset. Ou gen dwa di monchè m pa pral pale avèk moun, solèy la cho, ou gen tout kalite ekskiz nan ou menm pou anpeche w rive nan pozisyon sa. Posib. Men siksè pa posib si ke ou menm ki la a k ap gade m nan, ou pa fè sa w dwe fè vrèman vre, ou pa gen yon mindset ki prepare vrèman vre, ou pa travay sou sa vrèman vre, ou p ap janm kapab reyalize anyen. Siksè pa fèt pou nenpòt tip de moun. Ok? Li fèt pou tout moun wi, men li pa fèt pou nenpòt tip de moun. Sa vle di gon moun, gon moun menm ki ap fè siksè. Yes, Gon moun menm k ap fè siksè. Tankou mwen menm, m travay di, m leve, m fokis, m pèsevere, m p ap gade sou Wagner pou m fè travay mwen. Wagner pa fè travay li, li menm ki konnen mwen m fè pa m. Si Wagner pa fè yon travay mwen, m al fè l, m ap fè l. M ap fè l brother. Nenpòt moun ki pa fè yon bagay la, m fè l. M pran responsablite, m fè tout sa m dwe fè. M fè Sivoti, m fè design mwen pou Labile, m fè design mwen pou watsondelis.com, m fè design mwen, m fè tout afè m nèt. M so, I'm so work, m so workaholic. Tout bagay nèt ke ou wè ke mwen menm, mwen fè nan store, mwen biznis mwen, tout bagay nèt, m travay nan tout nèt. M travay, m merite siksè Wagner. Definitivman. Yon moun ki travay konsa, li just merite siksè. Lè w gade w wè moun nan, ou di, shit, men misye merite siksè, man. Yes. Gon ti granmoun ki rele m, ti granmoun nan di, brother, ou wè ou menm, man, ou merite siksè, man. Ou travay, ou se yon nèg ki merite reyisi. Yeah. Just merite l, man. Machin m ap kondi, m merite l, mesye. M merite l. Pa rayi m. On moun pa dwe rayi m pou siksè m. M merite machin nan, man. Konprann? M merite viv nan bèl, look at this. M merite viv nan bèl penthouse konsa. Konprann? Se bèl bagay, mesye. Depi a laj de 21 an m la, mesye. Depi a laj de 21 an m la, mesye. 21 an, se pa kay manman mwen ye, non. Gon pil la ki gen 25, 26, 30 an la ki kay manman yo. Mwen menm, e pa kay manman m, e pa kay papa m ke m ye. Depi 21 an la, m ap viv la, mesye, m ap gade bèl view anba la. Rezon ki fè sa, se paske m gon bagay ke m fè ou pa fè. Yes. Se pa paske m bon ke ou oubyen, oh, misye se yon nèg ki fò, oh, m pa kapab, No! Se paske mwen menm, mwen gen de bagay ke m fè ou pa vle fè. Yes. Lè m ap fè yo, ou menm petèt w ap dòmi oubyen w ap jwe avèk zanmi w, oubyen w ap pale avèk mennaj ou. Yeah. Anpil moun gaspiye tan nan mennaj, fi pa renmen m renmen m sa. Gen anpil fi pa t ap janm, gen anpil fi m te pase nan vi m lontan Wagner tout kite m. Pa gen tan. Tout kite m. Ah, bon, pa gen nèg fanm kite la sou latè pou m se kòb la. Tout moun kite m. Ase m pa gen tan, brother. M ap travay. Oh, ou pa gen tan pou mwen. E plen Wagner. Oh, ou pa gen tan. Se sèlman biznis. Se biznis ou ki fanm ou. Rete avèk biznis ou. Yo kite m. Se sa yo tout. Tout, se sa yo. Egare yo ye, gade, gade. Anpil nan yo egare yo ye. Yo t ap moute m klèren pou la premyè fwa nan vi yo. Yo t ap moute m klèren pou la premyè fwa nan vi yo, brother. Gen bagay yo pa konprann, pòdyab. At least, yo t ap gon kat. Yo t ap gon kat bank prive nan men yo. Se bagay ki, kite m fè yon ti montre sa. Fòk m fè ti pale, ti djòlè tou. Kote kat yo? Yo t ap gon kat bank prive nan men yo, konprann? Kote ke yo kapab rive nan pozisyon, hein? Yo fè de bagay ekstraòdinè nan lavi yo. Men, yo pa gen pas, yo menm se senpleman tan yo bezwen, yo ta renmen pou yo jwenn tan, pou y ap enjoy ansanm avèk mwen, pou Mister One ba yo tan. Ah, monchè, a mwen menm. I'm sorry, e pa mwen menm, frè m. On fi t ap kontan kounye a la Wagner paske li t ap gen yon kat private client. E pa plezi ki la non papa, fòk gen milyon pou gen sa nan men w. E poutan, Konprann? Kounye a la, ou t ap nan store al shopping avèk kat private client. Konprann? Men, konprann? Mister One pa gen tan. Oh, misye, oh, m bezwen moun ki gen tan, bagay, hein? But, ou pa, ou se tan, mwen menm tan m se yon biznis mwen. Poukisa ou pa tann lè m gon 35 an, 40 an, lè m retired, ou konprann, lè m retired, bagay sa yo, m pa vle travay ankò, biznis mwen gentan fin ban m tout lajan nèt, kounye a m kite se lòt moun k ap jere, ou konprann Wagner? N ap vwayaje lemond antye. Pa gen ase tan. Mwen pa gen lespri, nèg ti jèn bwòdè, pran pasyans pandan m jèn nan pou m fè lajan. Èske ou wè kote m ye a? Pran pasyans pandan m jèn nan pou m fè lajan, epi lè nou, 39, 35 an yo pa granmoun non Wagner. Se paske medam yo pa gen lespri wi. Okontrè, lè w gon nèg ou wè nèg lan pa sou travay, se lè ou ta dwe rele dèyè nèg lan pito wi. Fòse l travay wi menm. No, yo bezwen tan. Wi, yo bezwen tan, se bagay sa. E poutan, yo pral jwenn yon vagabon ki pral pap menm pran swen pitit yo. Yeah! Ki la avè yo chak jou nan kay la. Bat yo kout pye nan tout tèt. Yeah! Guys, I'm telling you, y'all need to change the mindset, man. That mindset, y'all need to change it. Nou bezwen chanje mindset nou, nou bezwen chanje mantalite sa ke nou genyen an. Because if you don't change your mindset, no one will love you on earth. Ok? Mindset sa ke ou genyen. Ou wè la, aktyèlman la, Wagner? Lè m antre nan yon bank lokal, avèk kat sa, yo pa trete m, yo pa trete m menm jan avèk nenpòt regilyè moun. Men ou pa yon nenpòt moun regilyè. Ou konprann? Yo pa trete w menm jan avèk. Yo pran m, mwen gen bank prive anndan Chase, mwen gen bank prive pou moun tankou mwen menm. Yeah. Yo pran men m, yo antre anndan avèk mwen, yo ban m ji, yo ban m babekyou. Wi, yo ban m sandwich. Espesyal. Yo ban m ti sandwich pou m manje bagay sa yo, yo ban m ji pou m bwè. Epi, Wagner, m pa t janm konnen anndan bank yo pran swen moun konsa. Se bagay m sezi. Oh. Moun pòv pase mizè, papa. Non, non, yo byen pran swen, wi. Byen pran swen, papa. Moun serye, wi. Ou gen bagay nan men w. Ou pase mizè sou latè anpil, wi. Ou pa viv menm. Men, mwen viv anndan bank pou nèg yo ban m sandwich pou m manje, yo ban m ji pou m bwè, mesye. Yeah, man. Ekstraòdinè, wi, papa. Ou gen ti plas espesyal ki rezève pou ou. Ti plas espesyal, non, ti chanm espesyal pou private client. Sa se nèg ki gen bon jan lajan sa. Se nou menm ki fè bank lan egziste, paske se nou menm ki gen milyon yo. Yeah. Lè w gen milyon yo konsa bòdè pa m, ou se yon moun ki trè enpòtan pou bank lan. Bank lan dwe w yon fason, paske dènyèman m fè yon ti dezòd. E m pran yon ti bagay nan yon Bank of America, e m voye nan yon lòt bank. M pran yon ti bagay nan yon bank, m voye nan yon lòt bank. Nèg yo rele m, nèg yo di konsa, e sa k pase man, you okay man? M di, well, yeah man, m gon kont nouvèl ke m fèk ouvri avèk nèg sa yo. Oh, misye rele m, misye di monchè, ou wè nèg sa yo man, se pa bon nèg ke yo ye. Lòt bank lan l ap pale mal wi. Li di yo pral di w, men sa yo pral fè pou ou, men benefis ke w ap genyen. Benefis sa yo, manti y ap ba ou. Misye di m li te konn travay avèk bank lan. Li di se manti bank lan ap bay. Pou w ka vin jwenn li wi. Pou m kapab retounen lajan bak. Retounen lajan bak nan bank lan. Gwo koze, nèg yo entèlijan wi. Non, non, se serye. Sa vle di ke nou menm ki la, si nou pa fè lajan, nou menm ki konnen. Yeah. Povrete nou, nou menm ki konnen. Bon, mwen menm, m pa kapab retire w nan povrete tout tan w pa vle retire tèt ou nan povrete. Non. Ou pa vle fè sa ou dwe fè pou retire tèt ou nan povrete. Sa son desizyon pèsonèl li ye. Ok? Pa kapab retire w nan povrete si ke ou pa vle retire tèt ou nan povrete. Mezanmi, bat pou gon zanmi ki rich. Mwen m ap di sa. Bat pou gon zanmi ki fè milyon dola deja. Sa se 1. Li pa fasil pou jwenn yon zanmi ki, li pa fasil. Mande moun sa pou l patnè ou oubyen mande l pou l se yon mentor pou ou. Paske ou gen dwa pa ka zanmi l paske ou gen ou twò ba. Pa gen yon nèg ki pral anba lari al ansanm avèk ou la pou al vin rayi l pou machin li, pou bekàn li. Otomatikman gen de seri, non Wagner gen de seri de moun ou mete nan vi w, otomatikman lè l vin nan vi w, lè l vin wè sa w ap genyen bòdè pa mi kòmanse ap rayi w. Yeah, se sa wi. Web Secret la, m te plen moun, te plen moun ki jalou de sa m genyen. Men ki jalou de ou menm tou, wa. Hein? De ou menm. Konprann? Otomatikman ou Bon, gen youn ki te manke touye m menm, pase imajine w, m ap fonksyone menm kote a nèg la, wi. Yeah! Nèg la t ap touye w. Seryezman, jalouzi rann lòm mechan, misye t ap touye w, brother. Oh, ah, mesye. Èske w konprann? Sa vle di ke misye rive nan pozisyon li, li tèlman rayi w pou sa w genyen, li dè detwi w menm. So, otomatikman ou pran moun ki soti a zewo, mete bò kote w kòm zanmi w, l ap touye w. L ap ba w pwazon oubyen l ap fè w. Yeah. Sa fè yon moun ki rich, nou tèlman edike pou sa, nou pa kapab al nenpòt avèk nenpòt moun ap di l bagay sa. Ou wè nan ofis la, pou yon moun vin rankontre m nan ofis la, nou mande pou l peye. Se pa pou fè lajan avè l non, nou bezwen se yon moun ki serye, fòk moun nan se yon moun ki Yeah, definitivman. Li pa nenpòt tip de moun. Yes. Se pa paske m vle pran lajan, m vle fè lajan avèk moun, bagay sa. No! M selekte ki tip de moun pou m rankontre avèk li, m filtre yo, itilize nan pòch yo. Yes. Se bèl. M pa ka pran nenpòt ti vakabon vin la, vin chita la pale, fè m ap pale, bagay sa yo, tèl bagay, tèl bagay, aprè sa ou pa janm tande moun nan ankò, oubyen l vini la senpleman pou l fè yon tenten, ou konprann? Non. Fòk nèg yo serye monchè. Nan lavi, moun ke w ap genyen bò kote w la, ou dwe konn kòman pou selekte l. Ou menm genyen de moun ki fè siksè ke w konekte avèk yo, ke w kapab pale avèk yo. Ou pa gen motivasyon, kominike avèk moun sa yo. Rele yo, pale avèk yo chak jou, ekri yo. On sèl mo y ap di w Wagner ap motive w. Yeah, definitivman, se sa wi. Pa sèvis ou bezwen nan men Mister One non. Ou rele Mister One, on sèl pawòl l ap di ap leve w atè a. Yes, yes. Dèfwa nou gen moral ba. Moral ba se yon moun ki anlè ki kapab pran w pou l leve w. Yeah, definitivman. Ok, lè ou menm w ap leve yon moun ki sot anba, fèt atansyon, anpil fwa yo rale w wi. Oh, yeah, gwo koze wi papa. Yeah, yo mechan anpil wi, mechan yo. Lè ou rive sou nou an, sa nèg yo mechan. Wi. So guys, nimewo telefòn nan se 305 846 96 46, se la ke ou kapab kontakte m, ou kapab rele m, poze m kesyon, di Mister One, I would like to learn how to become the best version of myself, how to become rich, super duper rich. 305 846 96 46, 305 846 96 46, se nimewo telefòn nan, se la ke ou kapab kontakte m, rele m, poze m kesyon, and I will be very happy. What the hell? 3000 dola. Exactement. 305 846 96 46, 305 846 96 46, se la ke ou kapab kontakte m. Rele m, poze m kesyon, and I will be very happy. Pa gen moun ki gen kesyon pou mwen, if you have a question, guys, you can ask me. I will be very happy pou m kapab reponn kesyon yo. 305 846 96 46 305 846 96 46 se la ke ou kapab kontakte m guys. Rele m poze m kesyon and I will be very happy. Avèk Patrick, m ap pale avèk Patrick. Ok, good, that's good. Guys, kisa nou ta renmen reyalize nan vi nou ane 2022 a? Nou pa gen plan, nou pa gen okenn rèv? Wagner, kisa ou gen nan tèt ou pou 2022 a la? Met gason sou ou. Plan m gen deja ekri sou fèy papye, pa bagay m just rete. Depi ou tande fen dane, ou konprann, nouvèl ane pral rive, donk nou pran plim nou, ou konprann, prepare plan nou. Se pa ekstraòdinè paske plan nou se bagay ki gwo, ou konprann, se pa ti bagay, nenpòt bagay, so. Pou The Web Secret, plan nou se pou nou mete The Web Secret anndan Metaverse pou moun kapab pran klas. So, E Wagner, youn nan bagay, aktyèlman la, ou gen dwa, nou gen, ou kapab pran klas anndan The Web Secret nan meta pou le moman la, ou ka ale nan meta. Yeah, aparèy la gen pou rive jwenn mwen la, so, bagay yo pral fini. Bagay yo ap vini. Poze. Bagay serye e. Gwo koze, gwo koze. I love that. So guys, nimewo telefòn nan se 305 846 96 46, se la ke ou kapab kontakte m, rele m, poze m kesyon, and I will be very happy pou kapab reyalize gran choz avèk teknik nou yo, e estrateji nou yo, metòd nou yo pou kapab fè siksè. Epi Wagner, demen swa m ta renmen pou m fè yon live. Live sa m ap fè demen si Dye vle a guys, m ta renmen pou nou tout patisipe nan li. Kote ke mwen gen anpil e mwen gen de twofe espesyal e m kapab di e nan yon sans ki trè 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 e itil pou tout lè de rèv si kretyen. Tout lè de rèv si kretyen. Si w la ou se yon moun, ou se yon de rèv si kretyen, ou mèt rete tann demen si vle, w ap jwenn gwo kado. E pa bagay piti, gwo gwo kado, e pa ti bagay piti. De rèv si kretyen. Gwo gwo kado. M ta renmen pou tout nèg ki nan De Rèv Secret patisipe nan live sa demen si Dye vle m ta renmen pou nou gen 4 moun la pi piti nan live sa demen si Dye vle kote ke nap bay de grandes choses and apre sa ankò Wagner nou gen 100 000 dola nap envesti nan kominote ayisyen an ane sa pou nou kapab anplwaye ayisyen pou vin travay nan De Rèv Secret non sèlman nan De Rèv Secret pou travay osi nan nan Sivoti m bezwen moun pou travay nan Sivoti konbyen moun ki ta renmen travay nan Sivoti silvouplè? Konbyen moun ki ta renmen travay nan Sivoti? Nenpòt moun ki ta renmen travay nan Si w ta renmen travay nan Sivoti, fè m konnen. Demen si Dye vle n ap fè sa apati de menm lè a. Wagner, sa w panse? 8 è? Menm lè a, menm lè a. Nou fè l 8 è pito. Yes. Demen si Dye vle, 8 è di swa. Tout rèv si kretyen, n ap bay gwo bagay, n ap bay gwo, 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 gwo bagay, bagay ekstraòdinè. So, e, ou ta renmen travay, ou kapab patisipe ansanm avèk nou nan The Web Secret oubyen nan Sivoti, m gen plas pou Sivoti, m gen plas osi nan watsondelis.com. M gen plas osi pou Lamile tou. Ok? So, ou ta renmen travay, ou ta renmen travay, ou pa parese, ou son moun ki pa parese, vin ansanm avèk nou, vin nou patisipe pou nou kapab kreye yon multi-billion dollar ayisyen konpayi. Konprann? Anyways, pou nou kapab fè bagay yo plis gran. Sivoti, kounye a la guys, it's a multi-million dollar company and we are going to multi, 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 multi-million dollar company. So, goal nou, se apati de 2028 pou nou hit 1 billion dollar pi piti avèk Sivoti. Paske n ap bay moun, n ap netwaye sante yo, n ap fè tout kalite fason pou nou kapab voye moun yo up to date, ou konprann, nan lavi. 305 846 96 46, moun ki gen kesyon, poze kesyon, e m wè gon lòt kesyon. Not a question. Pa yon kesyon ke l te ye. Pa gen lòt moun ki gen kesyon? Moun ki gen kesyon, silvouplè? Kesyon, kesyon. 60 minit nou dwe ale paske nou gen lòt bagay pou nou fè. 305 846 96 46. Pa bliye non, make sure ou gon moun ke ou pale avè li ki se yon moun ki fè siksè, ki rich, oubyen ki nan wout k ap fè siksè. Konprann? Paske se konsa ke ou kapab reyalize gran choz nan lavi w. Se sa. Alright guys, so, ki tip de travay yon moun ap fè nan Sivoti? M bezwen yon moun espesyal pou direktè des influences, des affiliates. M bezwen yon direktè pou afilye. M bezwen yon moun pou rezo sosyo. M ap ansenye w gratis. M ap ansenye w kòman pou kapab jere, itilize rezo sosyo, kòman pou kapab pwomote, fè tout bagay. E ou pa pral fè pwomosyon, ou pa fè pwomosyon peye non. Kòman pou kapab, nan, sa e pwomosyon òganik. Kòman pou kapab fè pwomosyon òganik, pataje, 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 bagay sa yo. E ou ta renmen travay, ou serye, guys, majorite ayisyen parese. So, si w son parese, piga w vini silvouplè. Parese. Si w parese, silvouplè, pa vini. Ou pa t pale Wagner. Yes, m ap di trè enpòtan e sou pwen sa w di an, donk, paske nou tou, nou gen nan kominote nou an, e tout moun toujou vle travay, vre. Ok, lè w di ou bezwen moun pou travay, w ap jwenn yon kantite moun ki vin kote w. Men malerezman, l ap trè difisil pou jwenn, trè, trè, trè difisil pou jwenn de grenn vrèman ki sou travay. Ok, so guys, si ke vrèman ou sou travay, ok, sa se pa plezi li ye, ok, e se bagay serye, donk si w se yon moun ki serye, ki onèt, donk ki renmen travay, ki renmen kolaborasyon, ou mèt kontakte nou, so w ap gen travay, e donk pou ke vrèman ou kapab gen yon sous de revni, ok, trè trè enpòtan. Trè enpòtan, rele nou nan 305 846 96 46, ou menm ki se yon designer ki ta renmen ap, ki ta renmen rive nan pozisyon ou travay ansanm avèk nou tou, n ap bezwen designer pou rezo sosyo yo, pou paj Sivoti, Lamile, Watson Delice, epi Hankem, ok, m ap bezwen pou Hankem tou. M ap bezwen w osi pou e plizyè lòt ankò. So, ou ta renmen patisipe kòm yon creative guy, si w se yon nèg ki konn design, pa nenpòt ti bagay, pa ti bagay tenten non, bon jan bagay, yon nèg ki bon, e ou kapab kontakte nou nan 305 846 96 46, vin travay pou store mwen yo. Ou konprann? Lè sa nou kapab grandi e fè de grandes choses ansanm. Hi, Ganish, Ganish, hi. 305 46 96 46, guys, se nimewo telefòn nan, se la ke ou kapab kontakte m. Rele m, and I will be very happy to share informations with you, to teach you how to become the best version of yourself, to build your store, pou m bati yon store pou ou, kenbe men pou ou kapab reyalize grandes choses. Pa gen lòt kesyon ankò? Ok ben, mèsi anpil paske w te branche. Demen si Dye vle a 8 è di swa, n ap gen yon bèl live sipriz. And I want you to be part of it, guys. I cannot wait to see you. Please, show up. Kenbe la pa lage. Pase yon bòn sware. Mèsi anpil, orevwa. Bye bye. Yes, mèsi tout moun paske nou t ap swiv. Donk, a demen si Dye vle. Bòn sware.